Yo konnen ke fò tout moun ki pran djòb Leta, lè w touche kòb la, se lajan Chango li ye. Sa vle di se kòb pèp la, se kòb Chango, se pou travay anpil pou li. Paske mwen menm, kote m ye a, m travay, pafwa m travay 16 èdtan, gen de fwa m pa travay 18 èdtan. Gen de jou, li konn midi, yo di, o, apa prezidan an pa soti, epoutan, m fin travay 11 è di maten, epi m se dòmi m ap dòmi. Sa vle di ou fè tout nwit la ap travay. Paske lè w ap rele Doktè Calix, minis travo piblik la, e paske pa bliye, mwen menm mwen gon sèl rèv, se wè tout sa m kòmanse yo fini. W ap bay chak moun kout fil pa yo, enjenyè make dwa, paske m rele chak moun apa. Se yon prezidan tèt chaje, se pa premye minis sèlman m rele non. Chak moun. M rele chak moun apa pou m konnen kisa w ap fè ki. Se tankou dòk la, m tou di l piblikman la, m wè w chita pye kwaze pou pa bliye sa. Le 6 me, moun Sen Rafayèl yo, m ap limen Sen Rafayèl. Pou pa bliye sa. Moun Sen Rafayèl yo ap gade w la, y ap tande w jodi a 15 avril. Moun Sen Michèl de Latalay, 6 me fò w gen kouran paske w se moun tou menm jan ak tout moun. Men doktè Calix la chita, se pou nou kòmanse voye ti mesaj sou rezo sosyo pou li. Pou di dòk la pa bliye, prezidan an di 6 me. Pou nou konnen ke chak moun se pran chaj la pou nou wè si n a retire peyi a nan sa l ye. Paske peyi a gen, pa konn konba ane kote lè yon moun rive prezidan, yo fè w pè. Se pa menm fòt prezidan yo non pafwa. Yo mete w anndan yon bil epi yo fè w pè tout bagay. Yo di w prezidan, la parole du président doit être rare. Bon, lè yon konseye ba w gwosè fransè sa, sa pou w fè? Se chita w chita. Ou prèske pa janm vle pale ankò. Epi pèp la li menm ap gwonde. Paske pèp la pa janm konn sa k ap pase. E poutan la parole du président doit être rare. Enben jodi a mwen m ap pale toutan. Paske depi m te kòmanse pale 15 oktòb la, mwen wè ke la pawòl se li ki te libere peyi a. Mwen m la pou m pale avèk nou, pou m di nou bagay yo jan yo ye pou nou konnen yo, ke Ayiti nou reve a, se ansanm pou nou mete, pou nou fè l. Pa gen pèsonn ki ka kanpe pou di w ap fè peyi sa pou kont ou. Mwen menm ki chita la a, jamè m pa ka fè l mwen sèl. M on egzanp, Marion. M gon konseye ki s on konseye an sekirite. Misye m pa konn ki pòs, tout moun konn, tout moun konn minis Adwen Zéphirin, m pa konn sa misye tounen. Misye gon mès, lè misye parèt sou chantye a ba w misye kanpe, inè di maten, sa vle di si konseye prezidan an ka la a inè di maten, ou menm sa w ap fè nan kabann ou? Sa w tande tout moun. Direktè depatmantal chèche kote w ye, tout moun reveye pou vin kanpe. Paske se sa peyi a bezwen. Nou bezwen mete peyi a o travay 24 è sou 24 nan 25 an k ap vini yo. E se jodi a, men nan lapè, nan koyezyon, nan viv ansanm, se sa nou bezwen jodi a. Ou menm ki gen ou vle vin dirije peyi a, vini nou chita pou n fè yon plan pou 25 an k ap vini, pou n wè sa n ap fè a peyi a. Pou n wè sa n ap fè avèk li. Mwen menm, mwen kwè ke Zafè metriz, metrize dlo a, mete kouran, konstwi wout nan peyi a, sa yo se baz devlopman yo ye. Men ou menm ou gen dwa vini ou di ou kwè ke fòk gon kanmpous inivèsitè konstwi nan chak depatman nan peyi a. Ou gen dwa vin di fòk gen 80 000 sal de klas ki konstwi nan peyi a pou ofri, pou ke òf skolè la vin reyèl, fòmasyon mèt yo. Ou gen dwa vin di ke pou peyi a pou li gen sekirite nèt, fò lapolis gen 50 000 moun, fò lame gen 50 000 moun. Men vini nou chita. Konstitisyon an, tèks la ki deyò a, m pwofite salye komite endepandan k ap fè yon gwo travay nan zafè konstitisyon an. E prezidan Boniface, m te konprann, m pa di ou te fache non, men m wè mesye yo fè w pale fò. M te konprann pawòl ou yo, paske isit, tout moun konprann depi yon moun ap fè yon bagay, se yon enterè ke ou gen ladan l. Mwen menm jodi a m nan tèt peyi a, m ap poze tèt mwen kesyon, poukisa m wè yon nèg ap goumen pou vin prezidan? Tèlman m wè se yon chay ki lou. Bon, se menm jan tou, prezidan Boniface, m konn kisa ke w gen nan, ou gen nan men w la, ki presyon ke w ap sibi. Lòt manm komite yo, mwen konn presyon ke n ap sibi. Men pa bliye, n ap travay pou Ayiti. N ap fè yon gwo travay. E se m pwofite okazyon an pou m di tout moun, bon, epi lè l fini mezanmi, an nou sispann ipokrizi a. Se yon tèks tout moun te bezwen chanje konstitisyon. Men chak moun vle se yo k pou te chanje l. Mwen se pa mwen k ap chanje konstitisyon. Non, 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 non. Tanpri, mete m atè tou dousman. Jovenel Moïse p ap chanje konstitisyon mezanmi. Se yon tèks ki atè. Nou tout gwo entèlèktyèl, gwo save nan peyi a, mete men pou nou leve l. Nou tout te mande chanje l. Bon kounye a tèks sa la nou refize mete men ladan. Vini. Vini ansanm, ann bay peyi a yon chans. Kle kou sa a, kle kou sa a konstitisyon 1987 la bay peyi a. Mezanmi entèlèktyèl yo, lang peyi a ap sot deyò, je l, l ap toufe. Vini pou n retire kle kou sa a nan kou l, pou n wè kouman n a fè pou n libere l, pou ka pèmèt pèp sa a, li ka reflechi yon fiti tou pou pitit li, li ka reflechi yon fiti pou li menm tou, pou peyi a ka gen bon jan sekirite. Se yon konstitisyon k mete yon wòch nan men nou chak. Moun ki nan pouvwa jidisyè ap goumen ak moun ki nan pouvwa egzekitif. Moun ki nan pouvwa egzekitif ap goumen ak sa k nan pouvwa lejislatif. Sa k nan pouvwa lejislatif ap goumen ak sa k nan pouvwa egzekitif. Men l pa ka konsa. Se amoni ki pou genyen antre 3 pouvwa yo. Fòk konstitisyon an pèmèt ke tout pouvwa yo ansanm gen yon grenn bòs. Pèp ayisyen an. Men lè chak pouvwa gen yon bòs apa, yon bidjè fin fèt nan palman an, bidjè a fin fèt, epi sa w tande a, bidjè a anba bra yon nèg. Men gwosè katab nèg la, ki bò l prale si nou konnen? Men sa yo toujou di pou m pa di yo, m pa gen moun m rayi nan peyi a, nou konn sa. M renmen tout moun. Dayè m ta renmen moun ki rich yo vin pi rich. Moun ki pa ka manje yo pou yo vin manje. Epi m ta renmen sa ki nan mitan yo pou yo monte. Se sa m vle. Men lè bagay yo ap fèt tou se pou n pale. Pase ou menm bidjè a yo konn vin lakay ou avè l lè w sonje. A 11 è diswa blap, y ap antre nan pòt dèyè pou al korije bidjè a. Paske bidjè a pa nan enterè w, li nan enterè pèp la. Fò sa sispann, se konstitisyon sa k fè sa. Ki fè Leta, kòman pou Leta ap fè yon bidjè pou l al kay yon moun avè l? Sa sa vle di? Tout moun pè di sa. E se sa k fèt anndan peyi a. Se li k fèt chak ane. Ou menm kòm prezidan bidjè a vini, ou fin di bon oke, n a pral fè tèl bagay nan tèl zòn. Ou fin ranje bidjè a byen, epi lè bidjè k vote a vin jwenn ou, se tankou se yon bidjè w te voye sou 2 pye l, epi bidjè a ap tounen sou 2 beki. Men kouman pou l konsa? Li pa posib. Se pou pèp la fò nou ouvè zòrèy nou pou n tande, pou n konprann. Ou wè si n pa retire tèt nou nan sa nou ye kounya, nou p ap janm jwenn opòtinite sa ankò pou n retire tèt nou. Fò nou reyekilibre pouvwa yo. Mwen menm m pa, mwen menm, mwen di sa, pouvwa egzekitif, yo pa gen dwa ba l plis pouvwa. Non, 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 non. Se pou tout gwo save nan peyi a travay sou tèks la pou reyekilibre l. Pou pouvwa egzekitif, pouvwa lejislatif, pouvwa jidisyè, gon ekilib. Paske gon gwo tèt chaje nan peyi a. Nou sot nan yon diktati paw, sa vle di prezidan sèlman te Bondye, li te gen pouvwa. Nou antre nan lòt dikta, ou wè premye diktati a, li pa t gen adjektif, dezyèm nan gen yon adjektif ki rele fewòs. Nou sot nan yon diktati an 86, n antre nan yon diktati palmantè fewòs. Mwen menm se mwen k pou di nou, paske se mwen k sot sibi l. Se premye moun ki pou di nou sa. On diktati palmantè fewòs. Se nan sa n antre. Jodi a, tout moun konnen konben ki relasyon m avèk depite ak senatè. Se zanmi m yo ye. Men jodi a, se pou yo dakò tou pouvwa k te nan men yo a fò yo reyekilibre l. Fò yo pèmèt peyi a ka viv. Mwen menm mwen klè, m pa gen pwoblèm pou gen pou lachanm fè travay pa l, men se pou jan sa fèt nan tout peyi, palman an la pou kontwole pouvwa egzekitif e l la pou l vote lwa. Se pou l jwe wòl li. Ou pa ka arete yon lwa ki bon pou peyi a, ou gade w pase mizè, w pase mizè, w preche, w preche, ou tounen yon pastè levanjil. Lè w gade lwa pa janm pase. Akò kouran an. Alò nou panse lè m soti Taiwan an me 2018 la, si mesye yo te ban m pase, se m te nan pale afè kouran kounye a ankò? Jamè! Kouran te gentan fini lontan. Tout nèg kanpe la! Sa vle di gon gwo bòs anlè ki di, eyy, bay sa, met bay sa sou kote. M gon bon zanmi ki rele m ki di m, wè prezidan, wè afè kouran sa m wè w cho ladan an, si nou vote bagay sa, il va y avoir mort d'homme. Anyway, yon bagay ki bon pou devlope yon peyi, yon gwo franse gentan pale ladan, pral gen mort d'homme. Hein? Kouran wi! Si peyi a gen kouran, il va y avoir mort d'homme. Sa vle di zafè kouran, se tankou se nan kouran ke yo pral pran. E tout moun konn sa kouran vle di. Sa kouran vle di pou yon peyi. Men kouman pou ou menm ou pran yon djòb nan men yon pèp, ou pa ka, tankou mwen menm jodi a pou m al devan yon pèp m fin pran yon djòb nan men l pou m pè, jamè, kite djòb la, remèt li djòb li. Mwen la pou m fè djòb popilasyon an, sa vle di pou m sèvi l. Menm jan ou menm, w al nan eleksyon, ou pran djòb nan men moun yo. Ou pa ka vin nan Pòtoprens pou pè, pou pè kisa? Se pou kanpe, pou gonfle ponyèt ou, pou nou fè sa ki bon pou pèp la. Nou pa ka ap fè sa ki bon pou yon ti gwoup moun. Non, paske pa gen okenn kote k nou ka ale avèk sa. Se menm jan tankou ensekirite a, jodi a. Tout moun ap di w zafè kabrit pa zafè mouton. Non. Ensekirite a nou tout konsène. Se pou nou mete ansanm pou nou kraze l. M pa menm di pou nou kwape l non, pou nou kraze sa nèt. Lè w ap viv nan yon katye, ou gon ti jèn ou wè w sispèk, fò w al rantre nan chanm ou, ou fè 122, ou di, ou rele lapolis, ou di, ou konn sa k pase? Gen tèl kote, ki gen tèl rad sou li la, si gon patwouy tou pre, voye fè yon tchèk sou li. Se kolaborasyon sa nou mande. Lè sa a pou nou kapab, paske si li menm se yon zam li te gen sou li, se yon moun li pral fizye, lè sa a nou tou pran l. Se nou tout ansanm pou nou konstwi sa n ap konstwi a. Se pa yon moun ki pou, li pa ka konsa. Marion la a, ke n ap pale de li jodi a, kisa k fè Marion li sa l ye jodi a? Se tèt ansanm. Kisa k fè nan mwa desanm, le 6 desanm, lè m anonse kanaval Pòdepè, gon seri de gwo towo m tande ki di, bon, prezidan sa a, tèt li pati vre. Se sèl yon mirak ki ka fè kanaval la fèt Pòdepè. Men mirak la fèt, kiyès ki fè l? Tèt ansanm. E m pwofite okazyon chak tan m jwenn li m ap di l, mwen remèsye opozisyon nan Nòdwès la pou konpòtman ke yo te genyen. On wòch pa tire. On boutèy pa tire. Tout moun te konnen ke kanaval la se pou yo tout. Sa vle di ni opozisyon, ni pouvwa, tout moun met tèt yo ansanm. Nou resevwa plis pase yon milyon moun nan Pòdepè pandan 5 jou. Cela veut dire quoi? Se pou nou viv ansanm, pou nou wè sa n ap fè a peyi a. Paske si n pa dakò met tèt nou ansanm, jan Martin Luther King petèt te di l, si nou pa dakò pou nou viv ansanm, nou tout, se pa, nou dakò pou nou peri ansanm, pou nou mouri ansanm. Mwen menm, m pa ladan. Se sa k fè piblikman m di nou sa, m pa gen ledmi mwen menm. M se yon grenn prezidan k pase k pi ak tout moun. Nèg k ap pale nan radyo k di, bon m renmen nou tout. M pa gen moun m rayi mwen. Se pou nou chita pou nou fè yon peyi mesye. Moman an rive. Tande m wè relijyon pou lapè vini, parèt tèt yo la, pou yo pa, oh oh! Sa w tande a, gon seri de pawòl gentan deklannche sou radyo, menase moun yo, yo kouri. Men se pou m di nou tou, fò n pa kouri ankò non, fò n pa fè sa. Se pou n kanpe pou n goumen. Pou n kanpe pou n di men sa n ap fè peyi a. Sa vle di peyi a bezwen soti nan sa l ye. Mesye dam ki nan opozisyon politik yo, chak tan m gen okazyon m gen mikwo m ap di nou menm bagay la, vin nou chita. Paske mwen menm, m pa nan kraze a, m pa ladan. M nan konstwi. Menm jan m pran desizyon pou baraj Maryon konstwi, vini nou pale pou n monte yon plan ansanm. Monte yon plan ansanm pou 25 an. Bon, w ap di m pou m ale. Bon, e lè m ale kounye a? E moun m kite dèyè yo, sa w ap fè avè yo? M ta renmen konnen pou w di m sa w ap fè avè yo. Mwen menm nan, se pa mwen ki tèt chaje a non. Moun m kite yo. Epi w bliye, menm jan ou gen moun, m gen moun tou. Sa w ap fè a moun pa m yo? Se pou w di m sa w ap fè avè yo. Se kesyon sa pou w reponn mwen. Se sa k fè kounye a, ou menm avè m, se pou nou chita pou tou de moun nou yo, nou antann yo ansanm. Ni moun pa m yo, ni moun pa w yo, nou mete yo ansanm pou nou konstwi yon peyi pou Ayiti. Paske pou jenès la, Ayiti nou reve, nou reve a, se ansanm pou nou fè l. Se pa, m p ap kouri dèyè w, ou pa gen dwa kouri dèyè m tou. Di m konben, konben, m tande nèg ap pale m de prizonye politik. Manti w ap fè. Ou konnen pa gen okenn prizonye politik nan peyi a. M pa janm arete pèsonn. M pa janm arete pèsonn pou politik. M pa janm pèsekite pèsonn. Paske mwen menm, ban m di nou, se la demokrasi a la Jovenel. M vin la a, se travay m vin travay. Lè w ap voye, w ap voye wòch sou mwen, m pa menm gade w. Chak wòch ou voye, m sanble l. Mwen m vin travay. M met wòch la la. M p ap janm voye wòch sou ou. Vini. Vini pou n chita. Pou n konstwi peyi a. E sonje sa m di w. Ou gen anpil moun, m gen anpil moun tou. An nou mete yo ansanm. An n mete yo ansanm pou n fè byen pou peyi a. M ap met moun pa m yo avèk moun pa w yo, lè sa n ap fè yon Ayiti, yon Ayiti cheri ke nou reve. Yon Ayiti kote moun Jan Rabèl k ap gade m, k ap tande m la a, se pa nan tou labou pou yo tonbe, pou yo desann Pòdpe. Bagay la tèlman grav, m kòm prezidan m konn rive gen de kote w wont. Paske w wè chay la sou do w li ye, menm lè se pa mwen ki fè tout, mezanmi. Se pa mwen, se pa pandan 4 an ki mete peyi a eta li ye. Lè w gade pou w wè, m rive Mòn Chen nan debi mwa desanm, dizon fen novanm, m te sot Mòl Sen Nikola, se 35 minit m fè mach a pye wi. M fè chofè a kanpe, m wè, bon, m wè falèz la anfas. Gen yon koub yo rele koub mayi. M pa konn poukisa se non sa yo bay koub la. Se kanpe m fè chofè a kanpe, m desann a pye. M fè 35 minit. Jodi a Mòn Chen, m pwofite felisite minis travo piblik la, tout mesye anba yo, nèg, m vle pale de Nemorin, m pale de enjenyè Patrick, direktè depatmantal Nòdwès la, direktè Angelo. Se, mesye, se pou nou manyen konnen jodi a sèvo nou gri. Sa nou kòmanse fè yo fò nou kontinye. Nan mwens ke 6 mwa menni, Mòn Chen pa egziste ankò kounye a. Mwens ke 6 mwa. Sa betone nèt. E beton ap kontinye koule toujou. Se sa peyi a bezwen. Men moun k ap viv Jan Rabèl yo, yo bezwen lè yo pral Pòdepè, Jan Rabèl Pòdepè, 43 kilomèt. M pa di pou l gentan asfalte, men fò l amelyore. Mete tèt nou ansanm, mesye, anba a, pou nou bay moun yo sa. Moun k ap viv bòdmè Jan Rabèl yo, m byen wè, m wè wout ki soti Mòl Sen Nikola k ale bòdmè a. Gen ti travay ki kòmanse ap fèt sou li. Men, moun bòdmè yo, yo bezwen pou wout la fèt soti bòdmè pou rive Kafou Vensan. Pou yo ka, lè yo gon ka, gon moun ki malad. Paske depi w tande, gon pwovèb, pèp la konnen, depi w tande chen pise, wout la glise tèlman, menm pase w pa ka pase. Li pa posib. Se pou nou jodi an, fò n pran san nou, pou n konnen san, ann met tèt ansanm. Tout pil travay sa yo k ap fèt anba a. Ou, m pa bezwen konnen kote w ye, nan ki pati politik ou ye. Men depi se moun ba Nòdwès ou ye, ann met men ansanm. Si se yon sak siman ou ka bay, bay li. Si se yon jounen travay ou ka vin bay tou, vin bay li. Paske mwen menm, mwen di yo konsa, se pou yo degaje yo met tèt yo ansanm pou yo betone 50 kilomèt wout anba. Bon, si yo ka fè 4, yo ka fè 40, si yo ka fè 5, yo ka fè 50. Men pou yo met tèt yo, pou l fèt, fò se tèt ansanm. E pou yo met tèt yo ansanm nan, l'exemple doit venir du haut.